toujou ap batay kont koripsyon kòm sitwayen, e nou santi nou rejwi lè nou wè ULCC soti rapò enpòtan sa a sou gagòt, gaspiyaj ki fèt nan kesyon materyèl CNE yo, se ke nou menm depi 2010 nou t ap batay pou n denonse ansyen depite MI an ki te resevwa ekip materyèl CNE sa yo pou t ap fè popilasyon MI an kèlkefwa abi, paske lè materyèl CNE yo te debake MI an 2010, lè sa a te gen IDT ki te sou pouvwa, ekip Preval, te gen Mayko ki te kandida bay depite ki t ap sipòte pouvwa materyèl inite yo t al MI avè yo, kote yo t ap kraze jaden malere yo, kraze pye mango, pye zaboka, pye zoranj, pye bannann yo, yo pa t dedomaje yo, e nou menm nou te denonse sa. E de 2010 a jodi a, n ap pale avè w la, anpil nan materyèl sa yo kontinye rete NRI, y ap sèvi a de fen pèsonèl pou ekip depite, ansyen depite avèk pwòch li, e gen anpil nan materyèl sa yo tou ki ale pou konstwi de fen prive. Nou menm nou te di, lè nou wè ULCC soti rapò a, non ansyen depite a potko figire, ni nou pa t krache sou ULCC kòm enstitisyon nou respekte menm jan ak Kou dè Kont. Nou te pito felisite travay la e te mande pou ULCC apwofondi, e de fèt, yo apwofondi, e jodi a dosye a nan kabinè enstriksyon, nou felisite, nou salye kouraj yon potorik gason tankou jij Dimanche. Paske li pa fasil pou wè yon moun ki nan aparèy jistis la, yon kòm jij, gen kouraj pou envite de gwo bawon tankou Michel Martelly, Jocelerme Privert, Georges Chancy, Willot Joseph, yon ekip lòt gwo kowonpi anndan peyi a ki enplike nan, m kab di, vòlè lajan leta, detounen byen leta. Nèg sa yo, nou konnen koripsyon an, se tankou son spageti ye, e mi kowonpi yo, yo fon anpil, yo gen anpil rasin. E jodi a, jij la pran kouraj li, l envite moun sa yo, e l ap fè sa lalwa di nan kad dosye a. Moun ki boude envitasyon yo, jij la voye manda rale mennen vini jounen jodi a pou yo, e pou lajistis sèvi kont moun sa yo, e li twò fasil. Gen twòp inosan ki nan penitansye nasyonal, ki nan lòt sant kaseral yo anndan peyi a, fòk vrè koupab yo al nan plas yo epi pou inosan sa yo libere. E nou menm nou di, gen lòt materyèl Leta bay ankò. W ap wè si w ale la menm kòm jounalis, jan m te di a, m ap refere w gen de kote ou prale nan lakou lakay defen Patrick Chancy ki se papa ansyen depite a, w ap jwenn materyèl CNE anndan lakou a. Ou prale bò vye teren foutbòl NI an, w ap jwenn materyèl CNE. Ou prale dèyè night club misye genyen, w ap jwenn materyèl CNE. Tout sa yo se materyèl ki ta dwe ap sèvi popilasyon an, men nèg yo pran yo pou fè afè pèsonèl yo. E popilasyon nan komin Ennery, nan Odije, Savann Kare, Pibalo, Pilboro, chemen de fè, se tèt yo pa gen wout. Pandansetan materyèl sa yo ap fè travay pèsonèl ansyen depite a. Nou menm nou di jij la, nou salye travay w ap fè a, nou wè ou se yon moun ki gen kouraj e nou mande gouvènman Ariel Henry a, ke se premye minis Ariel Henry, ke se minis jistis la, CSPJ, pou yo bay jij Dionel Dimanche tout mwayen lojistik posib e imajinab e pou yo ranfòse sekirite jij la pou l abouti a ankèt la pou definitivman tout kowonpi, tout nèg ki vòlè, ki detounen materyèl leta, espesyalman CNE, pou yo ale nan vrè plas yo e pou tout inosan ki nan prizon yo libere, pou yo vin jwenn fanmi yo. Ebyen ban m di w, se li menm ki te ansyen depite depi 48 tyèm. Li ankò li te depite nan 49 èm, nan 50 tyèm. Se li ki toujou gen kontwòl tout bagay materyèl. Ban m di w, gen materyèl, gen 2 materyèl ki gouvènman Jovenel Moïse la te bay Henry pou ranmase fatra. Gen youn ladan yo ke popilasyon an pè denonse sa, misye itilize l nan yon konpayi dlo li gen yo rele dlo lolo pou ap bwote dlo. Èske sa se pa krim yo ye? Aktyèlman la, y ap vann dlo. Y ap vann dlo avè l. Ou menm kòm jounalis, ou ka al ankete sa, w ap wè gen yon materyèl ke Leta te bay sou gouvènman Jovenel Moïse la. Fò n di sa. Yo te bay li pou ranmase fatra li. Gen youn ladan yo misye pran, itilize l, yo defòme l, yo koupe l, yo refè l pou l ap vann dlo pou li. Sa se krim sa yo ye. Kriminèl, malandren sa yo pa gen dwa ap mache sou moun. E yo toujou kreye yon pèsepsyon pou konprann yo se yo se moun. E nou di dezòmè, kesyon nèg k ap di gen nèg klin nan, si gon nèg klin, li rele Jean Cosès Pierre. Men nèg ki te enplike nan vòlè lajan Leta, nan detounen materyèl, nan vòlè wout 3 lakou misik yo, kou dè kout endekse misye deja nan vòlè, dezòmè nèg sa yo pa gen dwa, yo pa klin, e yo pa janm klin, fò popilasyon an konnen depi l wè moun sa yon kote, li wè chòz jansi fò l otomatikman mete vòlè dèyè l. Mete malandren, mete delenkan, mete nèg sa yo, yo detounen byen Leta ki ta dwe vin sèvi popilasyon an ki anpil fwa delese, lage pou kont li. Ban m di w, nou menm, gen anpil non ki ta dwe la k pa la. Nou pa pral, ban m di w, majorite ansyen depite ki te nan 48 tyèm, nan 49 yèm, ki t ap sipòte ekip Preval la, sitou nan Latibonit, yo tout te genyen yon echantiyonaj, 2, 3, 4, 5 materyèl CNE nan men yo, pou yo fè lòbèy, fè briganday, kraze jaden malere sou.